Èske w konnen ou vrèman enbesil, Stanley? Tande, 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 mwen di sa, mwen di eskize mwen gon apèl kèt. E pwoblèm sa. Men chanjman w di w p ap pote lakay mwen. Ou vrèman enbesil, ou vrèman pa entèlijan antanke yon gason. Èske w konn sa? Ou vrèman pa, ou wè ou panse ou entèlijan, men an vrè ou pa entèlijan vre. Un instant. Un instant. Non, se, non, se serye. An vrè ou pa entèlijan. Imedyatman ou nan yon pwoblèm ansanm avèk yon fi, yon fi ke ou ansanm avèk li, ok, ou wè nan moman sa se nan moman ke pou l bay vag, pou l pa ansanm avèk ou. Li vle abandone tout bagay. Poukis nan moman ou vle pou fanm sa pou l padone w, se nan menm moman sa ou just rele moun ki kòmsi omwen ki bay pwoblèm nan relasyon nou an tou, ki fè pati de pwoblèm nou an tou, kounye a ou tou enplike l pandan ke fanm sa li menm li poko menm padone w pou ba w yon dezyèm chans. Ou wè kote ou pa entèlijan? Ou wè kote ou pa ou vrèman pa smart antanke yon gason? Kounye a la, lò m pa di Kounye a fi an di konsa, ok li te reflechi yè swa, so m ap ba ou repons, m ap ba w repons, m ap tou ba w repons jodi an. Pandan l pral ba w repons lan, ou tou chwazi di ke w ap w ap reponn apèl li. Pafwa nou nou vrèman pa gen tèt. Pafwa nou panse nou vrèman entèlijan, nou pa entèlijan vre. Franchman, nou pa entèlijan vre. Nou vrèman pa entèlijan. Vrèman pa entèlijan. Ok, kounya m tann ou fin pale pou m ka pale, right? Ou mèt pale. Bon, premyèman, ban m montre w yon bagay. E, m ap m fè screenshot lan pou m ka pote plis presizyon sou li, pou w ka wè l. Paske si m annik di w li konsa, konsa, san presizyon, w p ap konprann. Ou wè dèfwa, m toujou di w wè sa w wè a l pa oblije vrè. Gade pou w wè. M pa konn si w wè byen non. M pa wè anyen non. Ok, kèt. Ban m mete l sou wotasyon. Omwen si l plen ekran w ap pi byen wè l. Trè byen. Lati, incoming call. Se pa mwen ki rele l, se Latika ki rele m.